Imaj sa, li vle di yon pakèt bagay. Imaj w ap gad la, w ap wè se de imaj diferan. E mwen di Bondye mèsi, mwen di ou menm, ou menm, kèlkeswa kote w ye, depi w se Ayisyen, ki te wè dosye sa, ki te pataje l, petèt fè l rive, ou menm ki te tag mwen. E m panse jodi a, e m panse n ap kontan. E men batay la poko fini. M panse non batay, li gen plizyè etap, li poko fini paske nou te oblije siyen nan lopital la yè pou yo kenbe l pou nou, tout frè yo sou responsabilite fondasyon an. Yo pa gen yon dola pou yo peye, e tout frè nèt lopital la yo sou kont fondasyon an nan sipò ke yo ba nou depi yè. Alò se konsa paske nou kwè nan transparans, nou kwè lè nou angaje nou nan yon bagay nou fè l. Imajine w petèt si lè n pa t jwenn machin pou te transpòte oubyen te vin avèk dam nan, nou pa t bay machin pa nou an, ou pa janm konnen. Li te gen dwa pi mal nan wout, li te gen dwa mouri menm. Men lè nou wè machin pa t vle pran l, nou te oblije di mesye yo pa gen le chwa, se nou machin nan. Sa pa t nan plan nou avrèdi, pou te kòmsi fè swivi yo, paske nou te vrèman fatige, nou te panse nou t ap fin fè live la epi nou fini. Dayè nou te, li te nan lopital. Bon, e tout sa rete tout glwa pou Bondye, men nou te vle esplike w ki pakou yo. Pakou yo pa t fasil yè, nou konn lari a te gen manifestasyon, men Bondye fè gras, nou te sòti byen, nou antre byen. E m panse sa montre sètènman lè nou Ayisyen met tèt ansanm ki rezilta sa ka bay. Kòman w ye bèl madam? Jodi a m wè son lòt vizaj. Bon, ak Jezi, nou kòmanse fè efò gras a Dye. Menm lè nou poko fin bon, men kanmenm, Bondye kòmanse a, nou konnen l ap fini. Waw! E moun k ap gade se de vizaj diferan. Wi, paske depi maten, anyen pa t desann nan estoma, depi maten m ap manje, m manje, m bwè alèz, tout bagay desann. E depi maten non pli m pa vomi, sèlman ti krache a kanmenm nou konnen, li toujou kenbe. Men mwen manje gras a Dye. Anyen pa rete m la, m grangou. M grangou. Tout sa m manje l pa rete. Sa vle di kounye a se manje kò a mande. Paske tout sa m te pèdi kounye a yo pou m ramne yo. Pou ramne yo. Epi Bondye k kòmanse a, n ap priye pou sa. E m remèsye tout moun ki te sipòte m nan tout jan, de mwen, de timoun yo. Frè Luckson, m poko ka di anyen de nou non, men kanmenm Bondye konnen. Nou rankontre ak yon moun ki konn moun, ki konn fanmi, menm lè fanmi pa m pa bezwen m, men Bondye te voye moun sou wout mwen ki pou sèvi m fanmi. E Bondye ban m 2 pitit, malgre m pa t gen sa nan entansyon m pou m te jete yo non, men si m te jete yo, m pa t ap wè jounen jodi a, kisa m t ap benefisye de yo. Lè w pa ka rele, se yo k rele pou ou. Se yo k rele pou mwen, wi, se yo k bakòp mwen. Apre Bondye, se yo menm. Men, mezanmi, anfen, anfen, nan anfen an, M pa ka fin detaye pou m di sa anfen an vle di, men n ap gentan konprann kisa m vle di nan anfen an. Paske apre Bondye, frè Luckson, se gras a nou ki mete m kote m ye a. M santi m gon fyè, m santi m fyè de tèt mwen, m santi m fyète de nou menm. Anfen, mezanmi, m konnen nou kòmanse batay la pou mwen, m konnen n ap fini. Bondye ap ban nou fòs ak kouraj. Pa dekouraje a sè nou. Menm lè lòm se bèt ki engra, men jounen jodi a m gen dwa pa ka revni yon nou anyen, men yon jou kanmenm. Men Bondye va fè menm. Se yon bèl salitasyon pou nou di. M sonje sè sa a, nan ki eta l te ye. Bondye te vini nan vizyon m pou l te sòti yon bagay. Men jounen jodi a, Bondye mete l sou de pye l, ke Bondye kòmanse pou mwen an, ke m konnen Bondye pa m nan ap fini. E se kounye a tou m ap mande nou pou nou ede m priye. Ban m plis akselere. Si m te konn pran levanjil alalejè, kounye a pou m pran l oserye. Paske tout sa k fèt. Se glwa pou Bondye. Si m te konn pran l ak on men, kounye a m mande nou pou nou ede m priye pou m pran l ak sipò pou m kenbe l ak de men. Paske kounye a, m pa gen fanmi nan fanmi k fè m nan, men m konnen m gon fanmi bò kote Bondye, frè Luckson, a tout sipò k te sipòte m yo, m santi kounye a m gon fyète de tèt mwen, m nan mitan pami moun ki sove, m nan mitan pami yon moun ki fè moun. M santi m gen fòs kounye a. Sèlman m ap mande nou èd priyè nou. Pa lage m, sè Févry Jorane. Pa lage m. E m soti nan yon gran fanmi wi, ki pa bezwen m. Men m konnen Bondye te konpare m kòm yon bèf ki pa gen ke, men m te konnen l ap pouse mouch pou mwen. Bondye pa m nan kapab. Nou menm ki kòmanse pou mwen. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bondye va fini. M kontan tande nou. Anpil mèsi. Mèt di sa mwen ap di tèt mwen la. Pral gon goumen pou parenn a marenn bebe sa. Ah si w wè sa yo poko konn yo poko konnen yo poko konnen yo poko ap konnen. Yo poko ap konnen. Yo poko konnen. Non, yo poko, yo poko. Antouka, m kwè la, Bebe gon pakèt, e pa de moun k ap rele m, di men Fredson, degaje w, mwen menm fyèl la e pou mwen li ye, fyèl la. Antouka. Sa se nan mwen li ye, dosye sa pa pou mwen. Mwen renmen jan Bondye fè l la. Pa nan dosye sa, sa se pou ou Fredson. Wè, men ou te kòmanse legliz, ou te kanpe? Ou te kòmanse al legliz, ou te kanpe, ou pa t al ankò? Manm legliz m ye wi cheri. Ah ok, ok, ok. Plezi a pran tèt la, ou konnen se jèn. Ou vin retounen lage kò. Yes, yes, m konprann. Men nan lage kò a, ou pa nan bibit non seri de bagay non, men ti plezi mond la. Ti plezi mond la wi. Sitiyasyon. Manm legliz. Te timoun nan men w, ba yo rèd. M konprann, m konprann. Ayayay. De gwo timoun. Fè tout mwa desanm nan m ap fè lesiv san sote yon jou. Oh, ou fè tout mwa. Ou fè 31 jou nan mwa desanm nan? San sote yon. Enben se sa konn ap vin aji sou kò a. Oh, Bondye. Fè tout 31 jou a m ap fè lesiv kay moun. Moun pa ta panse m adrese mande lesiv. Pou m achte yon boyo ak yon mayo pou m met sou yo. Gwo 24 desanm m ap lave devan pòt kay moun. Èske moun k ap tande la konprann? Gwo 31 desanm m ap lave devan pòt kay moun. M a yon kòd lam. 31 desanm pou m fè yon lesiv, frè Luckson. Lave 5 dòmi dous. Aprè m fin lave 5 dòmi dous la, m pa gen sa yo. Wè, fò gade tout sa yo te kale nèt anba mi. Ou fè tout mwa desanm nan nèt? Tout mwa desanm nan nèt ap fè lesiv. Pou yo t antre lekòl. Anfen, m tcheke moun, tcheke moun, lè m wè lekòl la ouvri sou mwen vre, e kò m pa bon, m pa kapab. M santi m pa bon. M santi gen kèk pafwa m konn leve m pran lari a e tonbe m pral tonbe. M mouye kò m, m ranje kò m aprè sa m tounen m chache kòd la, m tounen mare anba ke a ankò m tounen m pran lari. Salut, salut, salut. Bonswa. Oh, bonswa, Lerema. Non baby chérie, yo voye m yon lòt kote. Ah ok. Kòman w santi w la? Ebyen n ap fè ti efò. E ale m pral ale. Ou ale ou menm? Ebyen ok chérie, n ap fè yon ti pale la avèk. Mwen pa tounen, e non, yo voye nou fè egzamen wi. Ah ok. Yo poko fè, n ap tounen next week. Ebyen ok bebe chérie. Non chérie, m ale. Pran swen de ou menm wi. Wi chérie. Kote lòt ti gason an? L ap benyen. Ah, li pi gran wi. Wi l ap benyen. Hey jeune homme, ti gason lèd. Kensley. Kensley. Ou konprann sa m vle di la frè Luckson? Ok. Sa vle di cheri m nan. Ok bebe. Sa vle di cheri m nan. Fè sakrifis ak kò w. Mèt ou depi yo leve bebe. Papa pi gran. Depi 3 mwa gwosès, l ale kite m. M goumen. M travay devan pòt kay madanm. 9 mwa gwo vant. M okipe leyèt mwen. Pou l fon lè m desann Ansavo nan peyi manman m, m al akouche, m fè pitit mwen. M lage l ba manman m depi 5 mwa ankò m tounen vin isit, vin travay nan faktori ka apèn. Pou m okipe l nan men manman m. Ebyen se nan retounen m isi vin travay. M te bèl, m te anfòm, m te gen moun sou mwen frè. Wi men si moun ap gade yo wè sou yo wè son bèl moun bèl fòm yo wè sa. Sa vle di frè m se nan fè kò a pase mizè m fè madan Sara. Fè tout vye esperyans ou konnen. Sèlman m pa vòlè, m pa fè jenès. Men tout vye esperyans. M pase la jan nou gen bout sak la la, m di w ban mwen l leve l met sou tèt mwen, m al Kwabosal, m redi m pote. M fèmen yo anndan kay. M sòti m pran lari, ou ta di w jèn moun, moun ap gade w, se yon seri de bagay pou w pa ta fè. Non, se edikasyon de pitit mwen an m bezwen. M pa wè de tèt mwen. M chache yon mouchwa m mare tèt mwen, m sòti la, m di frè Luckson, ou pa gen ti lesiv, ban m lave mayo sa pou w non, a ban m 50 goud m al bay timoun yo manje. Si w menm ou gen bòn volonte w, ou wè se pa 50 goud la k merite, mwen di men al bay timoun yo. M gen moun pou lave. Men moun ki gen bon volonte a di men men non, fwote de sa yo kòm se yo mande m. M fè l. M pa gen anyen. M fè zong nan, m penyen tèt la. Sa m jwenn pou m fè a, m fè l pou m fè edikasyon de pitit mwen yo. M mete yo lekòl nòmalman. M pa ka peye gwo lekòl, men m peye lekòl leta, m mete yo lekòl. M fè edikasyon yo. Enben se depi nan moman an, aprè, m vin rive yon tarif. M pa kapab pou kont mwen, goumen an mwen, lit la twòp pou mwen. Epi m vin gon zanmi. Nan zanmi an m vin genyen an, li te konn sipòte m. 3 fevriye, yo fiziye l mache Salomon. Wi, men mwen, men kote l chita, yon lòt zanmi konsa. Yo antre yo fiziye l. Se sou mwen l apiye anvan l tonbe atè pou l mouri. Tout bagay sa yo nan tèt mwen la wi, frè Luckson. Kou san nan tèt mwen. Tout sou mwen. E sou mwen l apiye anvan l tonbe atè. Waw! Yo fizye l, wi, yo fizye l. M chita avè l konsa, m fin lave yon kivèt atè a, l fin ede m lave. Li di a. Mwen depi m maten w ap lave, ou pa bezwen al leve pou fè anyen non, ap just vin pale. Ou pa bezwen al leve pou fè anyen non, jis m wè w fatige ban m fè yon pen a ze pou timoun yo pou ou, ou menm fè w repoze w. Epi m leve m chita sou yon chèz bò kote l la. Epi leve l leve, li gentan al achte tout bagay pou fè pen a ze a pou timoun yo. Epi vini l vini, l annik vini l chita bò kote m nan. N ap fè ti pale nou. Epi se konsa m tande yon moun sot anba, byen abiye, byen anfòm, epi parèt li parèt. Epi l gade, l ap gade anlè konsa. Men pèsòn moun pa konn sa l vin fè, paske se nan yon mache ou ye anndan mache Salomon. Nou panse bagay li vin achte, bagay li vin gade. Epi se gade, se yon lòt moman n gade n wè sa, l annik detache de bouton chemiz li la, wap wap. Epi se foure l foure l, li rale. Rale rale a tou se vide l vide katouch. De mesye k mouri devan m yo, mari m nan a tout yon kouzen m. Devan m nan. Devan m nan. Devan m nan. Tou lè de mouri. Sa vle di tout sa yo nan kò w. Tout la nan, tout nan tèt mwen. Tonbe sou pye m, mesye a pye sou mwen. M wouj ansan tankou se mwen k pran bal pandan se tan Bondye fè m pa pich kannen. Men mwen a pitit sa k te la, ki te chita bò kote m nan. Epi, lè l ap di manman, lage m non pou m mouri a papa m. Sèlman m gen esperyans, m di cheri ou konn sa k genyen? M di jodi a se jou papa w. Jodi a pa jou pa nou. Si se te jou pa nou, jan w wè papa w atè a, Bondye t ap fè nou atè a tou. Men e pa jou pa nou, pa tiye tèt ou pou mouri a papa w. Menm mesye a k fizye a mesye a, li kanpe l ap gade m. Li di moun ki kote w ye? M pa reponn. Li di moun ki kote w ye? M pa reponn. Li di w gen fanm nan fanm ou wi, m mache. M pa reponn. Epi l vire. Tan l ap sòti nan baryè mache a ankò, bò rele m ap fè, O, entèl. Li di, ou k fizye Manno? Manno pa moun ki konn gen kont ak moun non. Li di se rekonèt ou rekonèt pou kò di sa l rale zam nan l povo eleman l vide l atè. Epi l sòti. Frè m, kote m chita m anestezi. W ap anestezi. M pa ka leve ankò, pa gen kouri pou mwen, pa gen dlo k vin nan zye m kounya, pa gen kriye m pa gen anyen, se tou ret arete kote m chita. Pa gen deplase pou mwen. E nan moman, manman pa pre, pa gon frè k pre, pa gon sè k pre, pa gen moun ki pou ba w okenn ti remèd kòmsi pou ta evite w de sezisman an. Tout nan kò m. Ou pou kont ou. Pou kò m ak Jezi. Pa paske non. Wi. Li te la pou trè. Wi. Sèl mwen ak Jezi, ak ti pitit la. Sèlman lè pitit la, m wè pitit la fè twòp fraka nan men m, m santi m vin ap rive yon moman pou m febli e l ap fè nwa, paske sa pase anviwon katrè edmi pral nan senkè. M gon zanmi m wè k pase bò kote m nan, m rele Dyefèt, vini m pale w. Li di m non Jowàn nan jan sa ye a m p ap antre. M di w mèt vini. Li di m non m p ap antre. M di w mèt vini. Li di m enben men mwen. M di w gen telefòn sou ou? Li di m non. Nan moman an, men moun ki fizye mesye a, l bese l pran telefòn mò a, l pran telefòn pa m ki te nan men m. Li pran yo? Wi, li pa kite telefòn. Epi, lè m di, O, Dyefèt, ou mèt vini wi. Li di m men mwen. Epi, li di, m di pran Abdyas, fè bò plas Kalbwa avè l, l ap moutre w kote kay tonton l ye, mennen l kay Matye pou mwen paske l p ap ka kenbe l la mwen menm. Epi vrèman vre l pran Abdyas, li sòti avè l, yo pran moto y al kay yon frè m y al depoze Abdyas. Kounye a, sèl mwen ak Bondye nan mitan twa mò. Anndan machin nan. Sèl ou menm wi, nan mitan twa mò. Twa mò. Men, ou gen anpil kouraj wi. Sèl mwen, nan mitan twa mò, atè anndan mache a. Ebyen cheri m nan, vizit vin fèt, lòt vini, vin vizite, vin gade. Yo di, an, nonm nan fin mouri chita la. Sèlman m gon minòt ki minote sa, m pa janm reponn anyen. Yo vini, yo vin gade, m pa janm reponn. Gen youn ki vin parèt li di, an, nèg la fin mouri ou menm ou ret chita la, sa vle di, vi w pi enpòtan oubyen vi nèg la pi enpòtan? Ant de a, w a fè yon chwa, swa l brile oubyen l antere. W a fè yon chwa pou li, m pa reponn. Tout sa yo di m pa reponn. Yo vire y ale. E si m leve vre m vire m kite kadav la atè a, y ap boule toule twa mesye. Y ap boule yo. Y ap boule yo. M pa deplase. Lè l vin fè nevè diswa, m santi m pa ka reziste ankò vre. Nevè diswa, nevè diswa, sèl mwen, twa kadav atè a, sèl mwen kòm fi atè a. Gen vizit moun k ap fèt antan de jèn gason, men se antre menm yo menm ki fin fè aksyon an toujou k ap vin vizite pou yo wè aksyon pou yo vin fè toujou. Sèlman m gen esperyans, gon sekirite mache ap rele Claudy, m di Claudy, m di kote w ye? Li di m la, m di vini m pale w. Li di m Jolo m p ap antre non. M di w gen zam nan men w, ou ka antre Claudy. M di e mwen k anndan sèl mwen kòm fi. Li di ebyen oke ban m fè w parèt. Lè l parèt li kanpe nan pwent deyò, li di sa pou m fè pou ou? M di parèt anlè a nan pòs la. Mande pou mwen, èske sa k pase nan mache a la pa ka gen yon kòmandan k deplase vin fè yon entèvansyon, vin fè yon koudèy pou yo gade sa k pase a? Li di m non tout kòmandan di pa gen yo ka fè wonn pòt, pa gen moun k ap deplase nan mache a. M di ebyen oke pa gen pwoblèm. Claudy di men sa w ap fè Joane, kòm mwen gen zam nan men m, m ap fè w kanpe la pou ou deplase ou menm al fè yon deklarasyon. M vin santi sa nwi m. M di si yon pòs mache la, yon aksyon pase la konsa. M di pou pa gon kòmandan parèt fè oken entèvansyon, m pa wè mwayen kounye a pou m pral fè oken deklarasyon nan pòs la. Jan m wouj an san, sèlman m antre anndan m pran mayo misye m mare senti m, m desann nan ponpye. Lè m rive nan ponpye, tank m ap desann Channmas, tout moun ap gade m, m wouj an san. Oh, gade yon moun fou mezanmi, oh, gade eta yon moun a san epi l ap mache. M pa reponn. Lè m rive nan ponpye, m fin salye kòmandan yo epi yo reponn, Abdias, se pou bay ou jete? Epi kòmandan reponn mwen, li di, madam nou ka ede w? M ap esplike ka a. Li di, oh, li di se ou ki ensidan an pase anndan mache a? M di wi, m di se mari m, kouzen mari m, avèk yon lòt eleman yo fizye nan fè mache a. Epi li di yon lòt, lonje yon blòk fich pou mwen. Epi l fè yon fich li ban mwen. Li di nan lè sa machè pa genyen okenn jij depè k ap antre anndan mache a pral fè konsta pou ou nan lè l gentan ye a. Li di w mèt ale voye yon dra blan sou mò a, demen maten a 8 è y ap vin fè konsta pou ou anndan mache a. Ay, pou mò a dòmi atè a? Dòmi atè a. Men pa menm dòmi, ret atè a. Fè wi. Epi frè m, m derape m monte. Epi lè m monte, Claudy di m yo, m ap deplase wi, paske mache a antoure a moun la wi. M di yo mèt deplase. La m ap rete, m p ap deplase. Paske m p ap asepte pou Manno al jete. Epi se tou pandan n chita, epi m tande mo eleman k ap vini, epi m rele l. M di w pa gen nimewo okenn mòg ou rekonèt? Li di m, m ka ba w nimewo Zenith. Epi ban mwen nimewo. Vrèman vre, epi m mande yon minit. Epi lè m fè nimewo a, epi yo reponn mwen, yo di m konsa, a, madam, lè sa pa lè non, pou nou, okenn anbilans pa nou k ap pran lari. Men kanmenm n ap fè yon tchèk pou ou, depi w bon, ou tou bon. Epi, lè l di, moun ki mouri anndan mache, ou ka site m non youn ladan yo? M di youn rele Manno Petimèt, lòt la se Bora. M di sa k mouri pi devan an, m konn non jwèt li, li rele Luckson, men m pa konn vrèman non l paske m pa abitye avè l. Luckson. E pa mwen menm, o non de Jezi. Non, nan non Kris la. Epi, lè l di, ebyen oke, pa gen pwoblèm, n ap fè yon entèvansyon pou ou. Anvan 5 minit, m tande yon anbilans ap vini. Epi lè anbilans lan vin parèt, epi li antre, yo antre. Yo antre a 3 tapi zip. Epòk bagay moun kowona yo. Epi m di non. M di mesye pa m yo pa pral jete. Gen youn ki fè kòlè, l di, o madam, on mò gen nan men w, yo vin leve on mò pou ou, pou w di mò a pa pral jete. M di non. M di yo pa pral nan tapi zip. M di si nou pa ka leve yo sou kad la, met nan anbilans lan pou y al nan mòg, nou mèt kite yo dòmi atè a. M di mò pa m yo pa pral jete. Non fanm djanm ou ye. Epi gen yon dyed ladan yo, dyed la di ann ale! Kite bon fi a ba li la manje l, la fè sa l vle avè l. M di ke vòt volonte Bondye swa fèt. Epi lè l fin vire l rive pi ba l kase tèt li l tounen. Li di machè ou gen fanm nan fanm ou kote w sòti a si se yon bitasyon w ap sèvi sèvi l fò si se Bondye tou w ap priye w mèt priye l fò ou gen moun anndan w menm lè pi devan w ka febli. Epi l vini l di mesye ann pran kad ann mete mò yo. Epi yo leve kout je mesye mari m nan yo mete l sou kad. Epi y al mete l nan anbilans lan. Epi apre sa, yo leve bo a, y al mete l. Epi lòt eleman te ret atè devan, paske fanmi pa l genlè pa t vini fè okenn entèvansyon pou li, l ret atè devan. Men de pa m yo, gras a Dye, yo leve y al nan mòg. Enben, se lè yo fin al nan mòg, kounye a, kò m pa ka kenbe ankò. M pa gen anyen k kenbe m ankò, kòmsi m ta di w fòs la ale. Fòs la ale. Tout kouraj ou te genyen yo. Kounye a, m pa ka kenbe kò m, dlo a pa ka rete. Kounye a, pa gen moun nan mwen ankò. E lè fini, lè m ap gade frè Luckson anndan mache Salomon, pa gen pèsòn, sèl mwen kanpe. Sèlman gon ti granmoun ki vini, l di, Machè, mesye a gentan mouri deja, rale pòt la fèmen l, pase kadna ladan l, ann travèse lakay la, al fè rès moman an, demen maten w a konn kisa w ap fè. Ebyen gras a Dye, a Dye frè Luckson, m pa gen pèsòn k ap avè m men Jezi te kanpe avè m. M fè tout mannèv, tout sa m te ka ranpli, tout sa m te ka anplwaye, tout sa m te ka antre, tout ti ravitay m te ka fè paske misye m sonje yon fwa m te malad, m te pran yon kout pyès nan pye. Misye pa t rele yon fanmi m, li te fè kou l konnen, li te kanpe jan l te kapab. Li te met pye l nan dlo ki fè jounen jodi a m ka gen 2 pye. Si w wè m ka ap mache, tout sa yo kout pyès m pran Salomon. Si w wè m ka gen 2 pye, se gras a li menm. Li pa t rele fanmi m yon jou. Li te kanpe l fè tout sa. Sa vle di ou menm, menm nan lanmò l, ou rann li resipwosite a. M di bon, m p ap kite pou l al jete. Ebyen cheri m nan, m te anplwaye tout sa m te gen. Pa t gen fanmi l ki te di m men yon adoken, ni fanmi pa l. M ta pral mande w kijan l fè antere. Paske ou pa gen aktivite nan moman. Non, nou te gen komès. Nan moman m t ap fè ti ravitay Salomon an, m te gen biznis. M te gen, m t ap vann dlo, m t ap vann gazeuse glase, m te konn fè griye kafe, fè chokola. Wè, wè, ou mèt pale. Griye kafe, fè chokola, bagay sa yo, se sa m te konn ap fè. Alo? Sa vle di, nou te gen ti mwayen, kanmenm, nou t ap vire kò nou. Men dèyè a, monchè, dèyè.